maten, papa, m grangou. M al nan jaden an la, chache yon vye bouyon bagay m bouyi, m pa jwenn anyen. Ou wè lavi, se pa nou menm ki ta vle sa. Men se sa peyi a vin ofri nou an. Si pitit mwen tande m. Ou wè nan moman sa la nou pa gen de chwa. M ap fè w al Sendomeng. Mwen menm m fin granmoun m pa ka al Sendomeng. Men ou menm ou jèn toujou ou ka rive lòt bò a e mèt vye ti jounen mason w ap jwenn pou defann ou. Sendomeng ou di m wi papa. Sendomeng anben la ki kote m pa ka pale w de lòt Miami de lòt kote e la Sendomeng m ka pale w wi. Jan m tande y ap pale de peyi sa jan y ap maltrete ayisyen la ou ta renmen vre papa. Tande se mwen menm ki konnen se mwen k granmoun. Yo te mèt tande y ap maltrete y ap maltrete valè moun ki ladan l k ap viv. Jan bagay yo ye Ayiti la nou toulede nou pa ka ret chita la. Mwen menm fin granmoun m pa gen yon pa m ka fè. M gen ti kabrit la la m pral pran l m ap vann li, m ap ba w ti kòb la pou w al Sendomeng. Ou konnen kòm yon bagay. Sa bon wi. Men papa. Woy! Wi. Sa w fè bebe? Mwen di sa se pou m jere sa men ou konnen pa ou mèt kite m pale m ap oblije pale m. Ou mèt kite m pale e m konn kòman m ap jere sa avèk papa m ok. Pa gen pwoblèm. Ou konn sa k pase? Pa janm oze w mache a pitit Men papa ou serye la? Demaske w la. Men papa se yon kondisyon. Demaske w. Men papa pa sipoze ap reyaji konsa non papa papa. Pa fè m sa tande baz. Fout ou devan. Mache! Konnen menn, papa m toujou ap frape kif kif, ou konnen bagay yo li pa ka chita menn. Yo, konsa bagay la ye frè, pou ka te konn pou zafè w zanmi m. Nan moman la frè m pap ba w manti se travay menn yo, wap travay menn ou pa ka wè sa wap fè non baz. Yo, granmoun yo rive yon degre menn m santi, gen pafwa m tèlman santi sa nève m paske jan m wè granmoun yo ap travay di menn. Yo, sa vrèman fè m mal menn, granmoun yo travay anpil menn. Epi peyi a pa ofri w anyen zanmi. Frè Kinkino, kòman w ye menm? Kòman w te santi w legliz la, prèch la? M pa t santi m byen menm. Prèch la pa t bon mwen menm. Bonswa papa. Bonswa pitit mwen. Kòman w ye la? M la. Kote w pral la? M ap rive nan bouk la la. Sa w gen w fache konsa papa? Gon moun ki fè w yon bagay? Ou konnen konsa tanperaman m ye. Ok. An palan de sa, e jenòm sa? Oh non, s on frè legliz lan, e legliz lan l mache, li rele frè Kinkino. Antouka, mal la pou nou, byen an pou mwen. Sa w gen la papa, yon moun nèke vin vizite m oh oh, sa granmoun sa yo ye?